Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. So yeah, kòm nou ka wè deja nou tounen ankò avèk menm rad lan sou nou. So nou filme 2 videyo an menm tan. So se sa k fè ou kapab wè videyo yo gen menm rad nan chak grenn videyo nou yo, w ap wè menm rad la sou nou. So videyo nou aprè midi an, nou pral fè videyo an pou nou pou konnen kiyès nan nou 2 a ki konnen lòt pi byen. So kisa m renmen, m ap poze Anne pou Anne di m konsa met tèl bagay. So si li pa konnen l, m ap di l. So li menm tou l ap fè de menm. Li ka di m men sa l renmen, men sa l pa renmen, m ka di men sa m konnen l renmen. So si se pa sa vrèman, li menm l ap di m non, men konsa, men sa l renmen. So m espere nou konprann e m espere ke nou enjoy ti videyo an. Pa bliye like, share, kòmante. So yeah guys, nou pati. Abòne. Kreyòl ou pa menm bon sou ou menm. Sorry. Subscribe. Ok guys, li di abandone. Oh my God. So, nou pral kòmanse. Sa m te ka di nou kòmanse? Ok. Ou poko ready, m ready. Yeah. So, di m nan ki legliz mwen mache. Ok. Matter of fact, e pa sa. Non, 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 non. Je m'excuse. Di m nan ki kote mwen soti an Ayiti. Pòtoprens, ou soti yon kote ki rele Peguy-Ville. Ok. Petyonvil, Peguy-Ville. Ok. You got one right. Ok. Yes. Yes, guys. Ok, ki kesyon ou gen pou mwen? Ki pla prefere m? Pla prefere m, m ka di diri kole ak legim. Wi, wi. Mwen renmen diri kole avèk legim, vyann, like, mwen renmen manje sa amò, wi. Ki gen krab, ki genyen, Shrimp. Yeah, ki gen shrimp. Like a seafood legume. Yes. Ok, good. Ok, kou pa m, ok. Nan ki high school, kòman high school mwen an rele? Turner? No. You almost got it. Turn? Turn. Turner. Tech. Ten Turner. No, Turner Tech. Oh, m di. Li konnen li, but tèlman non an, m pa konn kisa l ap panse nan lespri l. But li konnen li Turner Tech. Li konnen, li konnen. Sa m ba l, li konnen. Tech Turner. No, li menm li di li the other way around. It's Turner Tech. Yeah, Turner Tech. Yes. Yeah. Yes. M di l devan dèyè, guys. Sorry, I'm sorry. Too, right? Menm jou talè te di m abandone. So, you see? Sorry, you guys. Sorry. She's sorry. Okay, so, kou pa w. Èske m renmen vwayaje? Èske m se yon moun ki vwayaje souvan? Vwayaje souvan? Pandan, non, m pa vwayaje souvan, non. Non. M pa vwayaje souvan. Kou pa m toujou? Si w vle ale, ou mèt ale. Ok. Èske m renmen pisin? Èske m se yon moun ki renmen benyen nan lanmè, pisin? Of course, yes. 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 M se yon moun ki renmen pisin, ki renmen benyen nan lanmè anpil, guys. Yeah. So, di m, kisa m fè, non, kisa mwen pi renmen fè, ki fè m santi, like, mwen, ban m yon good feeling. Ok. Sa w pi renmen fè, ou renmen chante. Ou renmen chante, tankou la, si la legliz, se li pou ki anime, pou l kanpe sou chè. Kòman yo di isi? Ayiti yo di chè. So, m pa sonje. Like a worship leader. Yeah. Li renmen, like, anime gwoup, koral. Definitely. So, yeah. That's my job. Kounye a se mwen menm. Ok, kou pa w. Ou pral di m ki enstriman mwen renmen jwe e mwen jwe pi byen. Piano. Yes. I know. some stuff. Yeah. Okay, so, di m, ok, mwen son konn sa. Di m, kòman, non, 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 sa pa bon. Ok, di m, kisa ke mwen pa renmen. Ok. Ou pa renmen lè w ap dòmi pou moun deranje w. Bon. I'm right? Yes! I hate that. Mwen rayi sa. Me too. M ap dòmi, m ka nan fon somèy, moun nan vin leve w, vin leve avèk yon tèt fè mal. That's why m rayi sa. Yeah. I hate that. See, oh, you M pa renmen sa. Yeah. She know me. Okay, I didn't Very know that. well. Oh, I see that. She actually know me. Okay. Okay. Yeah, m pa renmen sa tou, guys. So, lè w ap dòmi ou nan fon somèy ou pou moun ap vin deranje w. So, m pa renmen. M pa renmen sa. Epi se yon move defo. Moun nan ka fè I don't like that too. Tankou egzanp, ou ka leve moun nan nan dòmi, ou ka leve l nan yon fas. Tankou lè w ap dòmi, tankou se tout kò ki dòmi. Ou konprann sa m vle di? Ou ka fè moun nan fè nenpòt kriz kadyak or anything. Yeah, exactly. So, m pa renmen sa. Ok, so, pou pa m? Non, pou pa m. Sot poze w. Yeah, m sot reponn. Yeah. So, se pa m? Yeah. Ok. Èske w renmen mete, èske m se yon moun ki renmen mete wòb long, kout, pantalon long, pantalon kout? Kout. Se mwen dwa mande m la, wi. Se kesyon m poze w, w ap reponn. Ok. Pa kout non, but a nivo ba jenou. Wi, si m lakay, ou ka wè ti pantalon kout sou mwen. Yeah, lakay. Men nan lari, non, m pa vrèman renmen mete ti bagay twò kout pou m pran lari, non. Yeah, definitely. So, ok, mwen menm, èske ki koulè prefere w? I think blue? Woz. Non. E pa woz? Pou m vrè di w, m pa gen vrèman koulè prefere. I'm gonna be honest. Why you poze m kesyon sa? Ou pa gen koulè prefere? Ou ka di, moun nan ka mande w kesyon. Men mwen, le plus souvent, ou konn mete jaune. Ok. Bleu. Yeah. But blue, I don't like blue. Yellow, yeah, m ka ba w yon pas, yeah. Ok. One of my favorite colors. Paske mwen m So, m pa twò. Ou pa, ou pa. M pa twò mal. Ou pa twò mal. Ok, m reponn. So, at least ou di jaune nan. But m son moun m pa gen vrèman koulè prefere. Ok, ok. That's me. Ok. So, ou pa. E mwen sot poze, wi. E mwen sot mande w, wi. Sot mande? Yeah. Oh, ok, sorry. Kou pa w. Ok, kou pa m. Non, ou sot reponn. E vre, e vre, e vre, e vre. So, si w konnen m vre, si w konnen m byen vre, èske m son moun ki bwè dlo anpil oubyen non? Let me tell you. Li bwè dlo tankou yon pwason. Li renmen dlo. Like, That's true. Seriously. Tankou yon pwason. Like, I wish m te ka bwè dlo konsa tou. M bwè dlo, wi, but the way li bwè dlo, pwason. So, se vre, guys. M son moun ki vrèman, vrèman, yo toujou di konsa dlo bon pou sante, li bon pou po. So, mwen m son moun, m toujou di moun sa, si son moun ki, si m malad ou di mwen, m ka gon vomisman kounye an, m ka fè, kòm m te ka di, tout jounen lakay mwen anvan m ale lopital, m p ap dezidrate. Paske m son moun ki bwè anpil, non sèlman dlo, m bwè anpil ji, m bwè anpil, depi se bagay likid. M son moun ki bwè anpil, anpil, anpil likid. M pral dòmi, m ap bwè dlo. M leve nan dòmi, m ap bwè dlo. So, yeah. M se konsa. Son moun konsa m ye, guys. Bon, m ap mande si èske w konnen sa vre. Nan ki mwa, ki dat, ki ane m fèt? Fò m bay ane an tou? Wi, ou konn laj mwen, fò w konn ki ane. Ok. Pa fè m wont. Ou fèt 5 mas. Non, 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 non. Ou fèt. Ou fèt. M pa bezwen gade nan telefòn nan? Li pa nan telefòn nan. Ok. Ou fèt nan mwa mas. Wow! Mwen menm. Non, ou fèt nan mwa me. Ou fèt 5 me. 4 me. What? No, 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 no. Oh, kòman m fè bliye? Ou fèt nan mwa me. Ok, bon, bay laj la. Bay laj la? Non. Ok. Sa m di w la, se li pou reponn. Ou fèt 20. Ou pa nan 20 konbyen me yo? Oh, guys, m bliye. Nan Bondye pou. Nan, m pa nan 20 yo non, m nan 10 yo. Ok. Ou fèt 15 me. Close. Close. 16. No. 14. Yeah. Ou fèt 14 me. 90? 80. M pa sonje. Nan 90 yo, but not 90. 92? Wow! Wow, wow, wow. Yeah? No, it's not. I'm not that old. Oh my God. M bliye. 96. Yes. Li fèt 14 me 96, guys. That's a shame. That's a shame. Oh my God. That's a shame, you guys. M te bliye, guys. So, se pa paske m pa konnen non, sa ki vin rive. Konbyen mwa mwen ka genyen wrong? Maybe two or one? Hein? Ou ka genyen yon sèl wrong? Maybe ou pa. Yeah, m pa gen anpil wrong. So, n ap wè m konnen l vrèman, guys. So, you know what I'm saying? Sa k fè m di 15, se 15 lan ki enkane nan tèt mwen, paske m sonje vrèman se 14, ou di m se sa l ye vrèman, men pou mwen se 15. So, tou piti, m fon ti. It's okay, 'cause she only got one wrong. Yeah. Okay. On ti zwit mistake m fè, so. It's okay. Yeah. So, kou pa w. Ki kesyon m ta poze la? Talè wi. Kisa m ta mande w la? Ki jou w ap di m? Si w konnen, m pa konnen. Kiyès, ki jou m te mete madanm nan tèt mwen? Si w sonje, paske w te la. Kiyès ki te mete l pou mwen? Oh! Kiyès ki te fè tout bagay nan cheve m pou mwen? Well, ban m di nou. Li fè tèt li avan yè, ki te le 26 novanm. Jodi a 20, Jodi a 28. 28, ok, yeah. 28. So, te fè le 26, aprèmidi, sonje. E of course, tou se mwen ki te mete l. So, yeah. Ok, of course. Mwen pa t fin fè tout rès bagay yo. I'm gonna be honest, but mwen, se mwen ki te mete the texturizer. And then li te fè rès la. But apre, m te vin mete tretman pou li, tankou lwil, masaje cheve pou li, epi tou, li fè rès la. So yeah, guys, se li ki te voye m, kòman moun yo di? Se li ki te voye m, kòman yo di? Voye monte, voye bèl, I don't know. Bon, li ki te voye m monte, voye m bèl, je veux dire, guys. So, Paske jou sa m pa kwè l t ap mete l pou kont li, 'cause Non, m te it was a lazy day. Yeah. Lazy day for me too, but. So, si se te pou kò m, m pa t ap ka mete l. So, li te mete l pou mwen, ki fè m ka parèt jodi an devan kamera, pou m vin pote yon bèl ti tèt ban nou wè li, so. She got inches too. Long hair, don't care. M espere nou enjoy ti video sa. Pa bliye kòmante, like, share. Nou konn bagay yo. E lòt la. So, sa m te di abone, subscribe. Yeah, sa w te di abandone an. So, subscribe, guys. So, m pa konn si w vle di de mo anvan nou fèmen. Well, n ap espere pou nou wè plis video with the both of us. So, sometimes kreyòl mwen li bon, li pa bon. I don't know. Yeah, m eksplike moun yo deja. But, espere plis, espere plis video de nou menm. Nou gen lòt video nou pral fè, e pa sèlman nan anndan n ap rete, nou gen pou nou sòti plis. Pou nou fè ti vlog, nan lari. Nou gen Christmas k ap vini, nou gen pou nou wè anpil lòt bagay ke ou poko wè. Ou konprann? So, continue, stay watching. Pa bliye pou share, just li, jan li di an. Epi tou, ban m di w, ou konnen gen pafwa lè nou fèk kòmanse yon bagay, ou konnen gen de moun sometimes yo ka di konsa ke, e, Oh, gade yo fenk vini, epi tou, ti videyo sa. Ba nou, kòman, ba nou ide, ou konprann, ba nou ide ki sa w ta renmen wè. Ou konprann sa m vle di w lan? E trust me. Sou chanèl lan. Sou chanèl lan. Paske konnen, sometimes, ou konn ap panse bagay la vre, epi tou, li pa vin nan, li vin nan tèt aprè ou vin bliye, epi tou sa moun nan vle wè an, epi tou se pa li ou bay. Paske remember, nou fè l pou ou, pou w ka gade, pou w ka dyaloge ansanm avèk nou. Dèfwa moun nan konn anndan lakay li, li boring, so. Yeah, ou ka gen stress tou, ou konprann. So, please, you guys, trust me, we are fun, okay? We are fun. Yeah. Okay, but sa mwen ap di ou. Yeah. So, hope to see you guys in the next video. So, okay, guys. So, bye. Bye.